Fas mwen pou kanpe menm. Ah, se tout moun sa w ye la? Kanpe fas mwen. Ki tout moun wè m ye? Pale avè m, pa pale avè m. Avè m pou pale. Kilè se pou w kite m nan? Egzakteman. Egzakteman. Tandiske m ansent, pa vre? Apre sa, bon. Fèmen bouch ou menn. Fèmen bouch ou. Bon, ti pa bon kou ke y a pral ansanm avè w. E kòlèt mwen. Kounya la ou se. Depase, depase. Menn. Leve. Fè m wè talon w. Fè m wè talon w. Ale, ale, ale. Vin la, cheri. Ale. Vin. Pa okipe l. Anfas mwen pou w kanpe. Cheri, ta sanble w Jackie Chan. Ey, m te kite l bat ou wi, menn. M ap fout avè w nèt, cheri. Pa fè sa, ey, poko, epi sa pou kiyès li ye? Cheri, m pa ka di w, sa vle di gen dyaspora. Menm lè m te di w gen dyaspora, li ka pou ou vre wi. Cheri, ki bagay. Men cheri, ta sanble w Van Damme vre, ann ale. Ay. La, sa vle di m pa gen kite pou ou. Paske la, mwen, la klè. Ou wè mwen menm etanke majè, m ap salye w tankou moun. Kòman ou? Anfòm. Ou pran lanmen an? Ah, granmoun. Kòman ou rele? M rele, m pa gen non. Ok. An pasan, yon enfòmasyon m ap mande w, silvouplè. Ou pa rekonèt yon jèn gason nan katye a ki rele Jeff Kendy? M pa rekonèt nonm sa. Ou pa rekonèt li? Non. E sa nonm, a nèg sa gen an? Bon, trè byento w ap ka konprann sa l genyen. Men pliske w pa konnen, gen de detay ou poko ka konnen. Non, sa vle di pou m ka chache tou, sa vle di si w di m sa l genyen, m ap Non, si w pa konnen l, ou pa ka ede m chache. Dakò? Men, mèsi pou konpòtman w, mèt ale. Li ok. Li ok. Sèl bagay, m rele Jan Twouve, tande. Sanble a Jan Twouve a vre. Bon, jan de jèn gason sa, kot yo leve? M jisman rele l, li pase, sa k gen la granmoun. E m te ka papa l. Men, antouka, nan reyalite a la, sa k ap domine m la, se pitit fi m nan, paske m pa konnen ki jan de frekant l ap fè nan lari a. E ou gen dwa wè jenn nèg sa k pase ki salye m konsa, ou gen dwa wè li se yon nan nonm li. Men antouka, m lage m nan lari. Bagay. Talè a, m pa konnen si e pa pa w, men m wè yon gwo nèg kòmsi yon bèf. Wè lè li konsa. Li mande yo si m pa konn Jeff Kendy. Ou rekonèt Jeff Kendy a? M pa t vin la pou tout bagay sa non. M tande w rankontre avèk nèg, li mande w pou Jeff Kendy, si mwen konnen Jeff Kendy. E pitit ki nan vant mwen an, si w pa pran swen pitit la wi. Ah ben, ou genlè pa gen zòrèy. Ou genlè pa gen zòrèy. Bon, bon yo di w konsa pitit la pa pou mwen. Sa k di w sa? Ou t ay kay doktè yo di w pitit la pa pou ou? Paske m gentan fè tès deja. Ala de koze. Bon, m pran sanm, m gentan brase kounya. Epi yo di m pitit la pa pou mwen. Yo di w pitit la pa pou w, lè w t ap mete la te gen moun ki te la? Yo di yon nèg tèt long ki pitit ki papa pitit la. Ala de kaka, mesye. Enben pa pran swen pitit sa pou wè non. Ah, oh, sa w ap fè? W ap fè, deja mwen papa w ap chache yon Jeff Kendy a, w ap fè l touye m? Ok. Wi, w ap fè l touye m. Pa pran swen pitit la. Epi e fè ou dayè chache papa pitit ou a. Mwen menm, m gentan gen, wè, kot Dafka? An palan de sa, kot Dafka? Dayè mwen m pa konn anyen de papa pitit. Ey, ban m ale, talè nèg sa vin la, li rale zam sou mwen. Li ka. M bezwen pou m pale avè w wi, men jodi a m jwenn yon bon ti tan pou m kapab pale. Daprè sa m tande k ap pase nan lari a la, kòman ou kapab esplike m li? Se ou k tande, se pa mwen k tande. Se mwen menm ki tande, se pa ou menm ki tande. Men e lè w vin tande yo demen si Dye vle, kòman w ap santi w? Non, an, e pou sa w rele m la? Tandiske m gen bagay pou m fè. Ou gen bagay pou fè? Yeah. Ah, konsa menm? Ou ka esplike m sa k mèt papa pitit sa k nan vant ou a? Papa pitit? Kiyès ki ba w nouvèl sa? Kiyès ki ban m nouvèl sa? Yeah. Ou konn kiyès ki ban m nouvèl sa? Kote w t ap mache? M t ap mache. M kite rès mo a pou ou. Tande? M kite l pou ou. Bon, oke. An palan menm, kòman w ka gitan fè menm pou gitan lage w nan lari a la jiskaske w ansent, ou pa konn sa k papa pitit la? Bon, m di w m pa ansent, ou rete la yon sèl bagay nan tèt mwen, ansent, ansent. Ou di m ou pa ansent? Ou tande. Ah bon manman w mete m alèz di w ansent lap pale avè w andedan lè l mande w verite se vomi w al vomi deyò a hein. Oh m te ka manje yon manje ki pa fè m byen m al vomi sa pa vle di m ansent pou sa non. Ou te ka manje yon manje. Manje sa ki jan de manje li ye? Ah non ou genlè gon manje espesyal. M gon manje espesyal. Ou konn sa map fè pou ou? Di m sa wap fè. M pap boulvèse w pou nou. Jodi a m panse, jodi a m pran sanm pou m ka pale avè w. Men pi devan, l ap pi tris pou ou. M ba w pran son la. Nou pase m tande e bann afè w ap pale de bagay ansent mwen m pa konnen. Bon, fòm pitit sa yo Jezi, kot yo soti? Hein, ou wè jodi a l leve kite m sou chèz? Demen si Dye vle se mwen menm k ap leve sou chèz. Leve kite m sou chèz. Demen si Dye vle se mwen menm k ap leve kite m. prezante l tou de nèg li yo. Vizaviz devan de grenn je l, m ap prezante l pou l di m sa k papa pitit la. E w wè l ak manman l, m gen presyon menm nèg ki gwòs li a ap gwòs manman l tou pou sitirans. Antouka, pa gen pwoblèm. Alò la. Di m pandan l kouri, pandan lè m kouri, ou t ap bat nou la, pandan m kouri a, se pa de bò pa ba li. Bon nou menm kòman je nou fè chèch konsa? Pandan w konnen nou konn verite a, ou vini bat nèg la ankò? E ke nou twò tripotay. Sa pa ale tripotay non. Li tripotay, depi yon bagay pa mele w, ou mèt wè l, ou pa sipoze al pale. Men gon bagay tou, èske ou kote w pase, ou jwenn yon jèn fi tankou ap gen 2 mennaj. Èske w wè li bon tou? M te ka gen 5 menm, si posib. Bon, sèl sa m ka di w, wè lapè m vin mande w. M pa ka pran kou ankò, kòm m p ap la tou. Yon sèl koze w p ap la, w p ap la. Kounye a, kèk kote w wè l chita wi. A menm kreyòl la gentan lou nan bouch mwen, anglè a sèlman m ta pale. Oh, fò w pale anglè mwen non. Ou pa zanmi m, m nan pale anglè avè w. Se zanmi m ou ye? Èske zanmi m ou ye? Hein? Èske zanmi m ou ye? Ou menm, si yo pa fè yon jan avè w, w ap gate zòn nan. M ap gate zòn nan avèk kisa? Hein? Avèk sa w fè a? Avèk sa. Avèk sa w fè a? Mwen m di w sa. Sèl avèk kalòt ou sa. Mwen m di w sa. Mwen m di w m gentan bay pè a. M gentan pase kot papa w, m di papa w, men kòman de nèg yo rele. Mwen, se pa lang mwen ki lang toujou non. Ale m ba w verite. Lang ou pa lang toujou. Non. Verite, èske manti m bay? Mwen kite w la m pa fè dega. Vin fè dega non. Vin fè dega. Alon tenten mesye. A di si m bay sa èske lestomak mwen glise? M jis ba yon verite. Bon. M pa fè la. M al kouche, m al kouche anlè sou do m paske yo p ap wè m nan zòn nan ankò. Aprè jodi a, yo pa nan dwa m nan zòn nan ankò. M al kouche anlè sou do m pou m tann yo voye mwen. Kòm jodi madi, jedi, m pran vòl. Pa gen pwoblèm. Fi a nan lè sèl ou ka vini. M pa konprann fi a e matlòt li ye men bon sak genyen. Ou ka wi ka sa vre. Pale vit. Tann. Wè m pa menm salye w. Sa w avèk Jeff Kendy konsa menm? Lè w te salye m nan sa l te ye, san sal ta sa w te ye. M poze w yon kesyon. Kote Hector m gen randevou ansanm avè l chak tan pou m ap tann misye m pa janm ka wè l, m ap tann li la lontan. Ah, w ap plenyen konsa avè l? E pa w te la. Ah nan men monchè, m te di w m ap vin kote w. M panse se pawòl ou t ap ban mwen. Non monchè, pa gen bon pawòl monchè pou yon nèg serye men monchè. E konpri kòman ou, sa vle di ou jwenn nèg la k ap pou ban m sèvis la. Monchè m jwenn nèg la men. Sa vle di, e sa k fè m tcheke w la menm wi, m jwenn nèg la. Sa vle di, m ap tcheke misye, misye di m li ka vini swa demen si Dye vle. Li ka vin kote w. Pou l vin negosye avè w. Men misye di li p ap retire nan pri a 50 mil dola l ap fè l. Men non, men pou konnen, m pa di pri a, m pa di m p ap peye nan pri a. Men premye bon, sa li dwe konnen, se lè travay la fin fèt pou l touche. Non, misye di fò bay avan paske sa li pral lwe a, li pral lwe yon bagay nan men moun, fò l bay moun nan yon bagay kanmenm, ou pa konprann sa m di w la non. Men si travay la pa mache kounye a la, si kounye a la li pa fè travay la, se poutèt sa m ple. E pa paske m pa gen kòb la la pou m ta ba li non, men m pa fè sa twòp konfyans, m pa vle pou li pa fè travay la byen. M ka di w. Ap di sa w di ankò tande. Jape m tande w. M jape. Jape m tande w. Ou pa t konsa non. M mande w kisa w t ap di avèk Jeff Kendy a. Yon eksplikasyon w bezwen nan men m? E sa l ye menm? M avè l. Ou avè l. A wè sa l fè je l chèch pou l di l avè l. Ou pa vle pou m fè je m chèch. Kisa w te vle m fè chèch? Adje. Bon lè w pa gen kran konsa epi w kite m sot lakay mwen vin la. Epi w ap jape. Jape vit non m bezwen m al fè wout mwen. Al fè wout ou non madanm. Al fè wout ou. Wè m ap di Mackenley wa Jeff Kendy. Pa gen pwoblèm. Ah men! Sa k gen? Waw! On zanmi? Depi kilè? M pale w. Pa manyen m pale! Oh oh, w ap vin manyen m manyen kisa? Kisa w ap di ak Mackenley la? Se poutèt sa m ple. E pa paske m pa gen kòb la la pou m ta ba li non, men m pa fè sa twòp konfyans, m pa vle pou li pa fè travay la byen. M ka di w misye tankou e lekòl la li pou li fè sa l ap fè a baz. Ou wè e sa k fè demen si vre m p ap la. M ap ba misye yon ka nan kòb la. M ap ba misye yon ka nan kòb la. Anben oke m ap voye misye kote w. yon ka nan kòb la. Anben oke m ap voye misye kote w pou l ka jere tout bagay. Tande. Ebyen pa gen pwoblèm. M di misye se yon demwazèl ki te fè yon derespektan avè w. Paske m bezwen fè travay sa. Non monchè depi wè ba yo nan menm menm, yo ba yo nan menm. Sa vle di. M ap rive la, m ap rele misye, m ap bay misye adrès ou demen se epi li ateri sou ou. Ok, m ap tann ou, m ap tann repons ou. Pa gen pwoblèm. Wè m depi talè a m ap tann ou, paske apre sa m ap tou di w, ou p ap janm wè m ankò non menn. Paske Biden mwen tonbe, m ap lage pye m. Sa ou di m la? Yeah monchè. E sa k fè wè m tcheke w jodi a la wi. M ka di w sa epi m ka ale. M kontan pou ou wi frè. Anben ok, pa gen pwoblèm. M ale. Pa gen pwoblèm sòlda. Anben ok. Lage w tande. Pa gen pwoblèm. Kòman fè pa di l sa? Bon, Etan jenn fanm gen de nèg. E w ap vin di m pa di l sa, w ap achte figi m. Bon, pa gen diferans la non. Bon, ou pran nèg zanmi w, kisa sa. E tou nòmal pou m pran, nou gen de, m pran youn, sa k genyen? M ap bay nouvèl la pou ou. Aprè w ap achte figi m, m pa di l sa. Kite mele m. Bon, aprè w t ap tire m souflèt, kounya tire m souflèt non. M pa ka tire, m pa fò non. Tire. Tire! Eh, gad sa, mesye. Oh, Legrand. Sa gen la zanmi pam? Kòman nou ye la? Kòman nou ye menm? Nou la k ap konbat. Ah, kòman bagay yo ye menm? Ou konnen nou la k ap pase pay nou. Monchè ou wè depi bagay la te fin pase a, m pa t la, m ap chèche w men m pa ka jwenn ou. Nou pa janm wè w vrèman, nou pa janm pale. Nou pa janm kwaze. Monchè sa w konnen m ap di w? Se yon eskiz m ap mande w pou sa pitit fi m nan te fè w la. Pou sa te rive a. Non monchè, m pa gen avè w. Ou konnen m te deja vin kote w, m te deja wè se yon bon moun ou ye. M pa gen pwoblèm ansanm avè w, m te gentan konn ki moun ou ye. Se ke m pa gen ansanm avè w. Se ke ou te toujou bay pitit ou la bon li ye. Ou te toujou edike pitit ou a, se ke sa ka rive manman l ki montre l jan de jan ke l ap fonksyone a. Men mwen m pa janm gen ansanm avè w mon frè. Ebyen pa gen pwoblèm non. Mwen mèsi w anpil wi. Men èske ou kwè nan tèt ou ou padone pitit la vrèman vre? Non, nou pa gen anyen, mwen t kwè m nou pa gen anyen. Ou kwè sa? Nou pa gen anyen. Ebyen pa gen pwoblèm non frè m. Antouka kòm se sòti w ap sòti, m pa konn kote sa ap rive. N ap wè tande. Gentan konn se egare, m ap kidnape l kanmenm. Oh cheri cheri Oh bon ou pase pa menm salye ou pa salye men sa ki pase? On zanmi? Menm ki nan prizon an? Bon e pa zanmi bon ou konnen mennaj mwen ou ye cheri. Depi kilè? Ou konnen vrèman. Mennaj e nan kay ou fè sa wi depi avan m sòti lakay mwen m fè mennaj lakay mwen. Non dakò cheri cool cool ok nou pa gen pwoblèm. E ou konnen avantyè m te fè yon bagay m pa t dwe fè sa. E m mande w eskiz pou sa m te fè la. Menm si w mande m eskiz, menm si w tounen Jezi Kri devan m, ou wè ti tèt lekòl sa w gen an, e nan, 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 e rete w ap rete, ou pap janm ka met pye w ladan l. Non, non. Pou derespektan sa w te fè a. Non, non. An nou bliye sa k te pase. Ou sa k, ou wè sa w ap enève m? Ok, pou lekòl la ka kontinye jan l te kòmanse. Ou wè bò isit la la, w ap chèche yon kote pou fè lekòl la, ou pap jwenn. Non, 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 non. Ou pa ka enpeche m fè lekòl la la non. Direktè, e mwen ki te pèdi wòl mwen wi. Fwenk. Ebyen ale non, ou konnen a m di pou. Bonswa demwazèl ou madam. Kòman w ye w anfòm? Plizyè fwa ou kontre m di w poko janm ap pale avè m pou lonje dwèt ou nan figi m. Ah sa yon estrateji. Ah non pa fè m sa. Se pa mwen ki zanmi. Bon ou konn sa deja ou poze kesyon. E m konnen l di l al lekòl. E ou pa m jwenn ou nan lari. Ou pa lekòl jodi a? Lekòl gen mwa fèmen y ap di lekòl. Sa di la? Ou pa te sa m di a? Repetisyon pou m fè? Ah, sa pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen pale jiske la paske se yon enfòmasyon m bezwen. Paske li di m l al lekòl. Ou bezwen enfòmasyon e nou pòs polis. M pa jounalis. Konsa w dwòl. Plis ke dwòl. Kòman mennaj ou sipòte w? Jan w wè l la. Jezi. Wi, pase li di m l al lekòl. M pa di w sa deja, lekòl fèmen. Sa gen mwa depi lekòl fèmen, m pa di w sa deja? Men bon manti? Non, bon, m pa jis di se manti. Antouka, bon, m pa gen pwoblèm. E kòm li di m l al lekòl, se nan direksyon lekòl la m ap pase.